Anpil moun konfi vrèman vre avèk enfòmasyon sa yo paske yo travay avèk moun diferan epi chak moun bay pa yo men lwa a pa di sa. Enfòmasyon lalwa li piblik, ou ka google pou wè FHA guidelines, pou wè règleman pou w ap achte kay. Pa gen lwa ki di ou oblije rete nan state la. Pa gen lwa ki di ou oblije rete nan peyi a. Pa gen lwa ki di ou sipoze gen yon long term avèk kredi. Pa gen lwa ki di ou pa ka achte. Nan si moun Biden nan ka vin isi, l achte machin, l aplike pou kredi. Lè l fè aplikasyon pou mortgage la, yo pa mande l konbyen tan li ap rete isi. Wi, yo gen kopi sosyal li, yo gen kopi kat travay li. Men, tout lòt moun ki pa gen, ki pa rezide oubyen ki pa citizen yo, yo gen kopi kat travay tou ki gen yon dat d'expiration. Si yo te poze kesyon an, w ap eseye eksplike l, men ou pa fè anyen mal, ok? Pa gen lwa ki di bagay sa yo. Si yon moun di w, si w ap eseye chèche èd pou achte kay pa w, epi yon moun di w sa, al pale avèk yon lòt mortgage lender. Sa vle di mortgage lender sa, li pa gen ase enfòmasyon, li pa gen ase resous pou l ede nou menm kòm imigran. M swete sa ede w, m swete w pa konfi. Pa gen yon lwa ki di sa. Enfòmasyon an piblik, tout moun ka wè l.